Bonjou, bonjou tout zanmi m yo, tout fanmi mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Mezanmi, sa fè m tris maten an, m santi m p ap viv. Lè n ap gade prezidan nou an ki tonbe mouri, yo asasinen l, m santi sa rete m tris, sa fè m mal. E nou pa konnen premye fwa depi m ap viv m konnen yon bagay rive nan peyi m. Premye fwa, m poko janm tande yon bagay konsa. M santi kè m pa kontan. M santi m p ap viv. M santi sa fè m mal. Si tout fwa yo antre pran prezidan nou konsa, e nou menm, se pi mal pou nou. Ebyen, e Ayiti fini, Ayiti fini, Ayiti fini, Ayiti fini. Ayiti fini. M santi m pa gen fòs pou m pale ankò. M santi m pa kapab ankò. Ayiti fini. Ki kote n ap prale avèk peyi an? Kiyès k ap dirije peyi an kounye a? Hein? Lè n ap gade pou tout. Bon, anojou m pa menm kwè menm. M pa fin kwè bagay sa. M pa fin kwè. Paske twòp dlo nan je. Twòp dlo nan je. M santi kè m pa kontan ditou, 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 ditou. Kè m pa kontan ditou, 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 ditou. Mezanmi, ki kote peyi sa prale? Hein? Lè n ap gade pil moun ap mouri Ayiti, lè n ap gade Ayiti a vin nan deblozay, kidnapin, vòlè, men kounya prezidan nou an vin tonbe mouri, men di m non, kiyès k ap dirije peyi a kounya? Humm bagay sa hee m pa ka di anyen nan sa ankò m santi m tris m santi manje pa ka desann nan vant mwen manje pa ka desann nan vant mwen ebyen n ap swiv toujou avèk yon lòt videyo ki pral lage men n ap pran plis enfòmasyon de sa toujou ok mèsi bye. Eskize m yon moun ki potko abòne avèk chanèl la abòne avèl konnya like e patajel tou e pou nou ka jwenn plis enfòmasyon de sa kap pase nan peyi nou paske bagay yo vrèman difisil ok e si w potko fè sa ou mèt fè sa konnya abòne like epi patajel ok mèsi.